Yon bèl salitasyon pou chak moun k ap gade videyo sa e ki pral gade li. Non pa m se Ocenico Philipo e chèn YouTube sa w ap gade la li rele Koze Mizik. Se yon gran plezi pou ke m kapab la yon lòt fwa ansanm avèk nou. Nou gen kèk tan depi ke nou pa wè m, men mwen la. Mwen p ap ezite remèsye chak moun ki pran le swen pou kapab toujou gade videyo malgre nou pa parèt sou sèn nan, men nou toujou gade yo e nou pataje yo. Sa vin fè ke mwen toujou wè nouvo kòmantè k ap fèt de moun ke m pa t konn wè avan. Sa vrèman fè m plezi paske nou ap ankouraje travay sa li rive pi lwen. Nou di Bondye mèsi ankò paske li ban nou chans e opòtinite pou n kapab prezan nan lè sa. Ke Bondye kapab beni w atravè de sa ke w ap gade la yo, atravè de sa ke w aprann, de sa w konnen, pou ke n kapab fè travay Bondye avèk plis efikasite e pou kapab gen plis konesans tou, pou kapab aprann lòt moun, fè lòt moun aprann de ou menm nan rechèch ke w ap fè pou kapab vin sèvi lòt moun. Mèsi ankò paske ou la ansanm avèk chèn YouTube sa ki se Koze Mizik. Nou mande w tou si tout fwa se pou la premyè fwa ou dekouvri chèn sa, nou envite w kapab abòne si tout fwa li fè w plezi ke w kapab abòne e pataje videyo nou yo a lòt moun, lòt gwoup, lòt koral, lòt chœur d'adoration e nenpòt zanmi w ke w konnen ki renmen jan d'aktivite sa yo. Yon lòt fwa ankò, mwen envite w abòne, konprann, abòne. Ou deja konnen kòman pou w abòne, se kote w wè ki make subscribe oubyen s'abonner. Klike sou li si w pa t ankò fè sa, epi fè notifikasyon si ou vle resevwa videyo nou yo chak fwa ke nou lage yo. Mèsi enfiniman. E san nou pa pran tan, nou gen yon bèl sijè ke nou vle derape ansanm avèk li a, ki ap enterese w. Se sa ki gen rapò ansanm avèk tradiksyon chan yo, soti nan anglè pou vin an fransè, oubyen soti an fransè pou vin an kreyòl, soti an anglè pou vin an kreyòl, soti an espanyòl pou vini an kreyòl. Sèjousi, nou konnen ke gen anpil bèl chan ki genyen, e lè nou genyen salmis nou yo, ou dimwens lòt moun yo k ap tradui chan yo, pou mete yo an kreyòl oubyen mete yo an fransè, nou vrèman beni nan yo. Nou felisite moun yo pou travay sa yo yo fè a, li vrèman ede nou. Lè w te gen yon chan ke w t ap tande, ou te renmen deja, swa ki te an fransè oubyen ki te an espanyòl, ki te an anglè, lè w vin jwenn chante sa ki nan lang manman w ak papa w, ou santi w kontan, ou santi w edifye e ou konprann pawòl yo pi byen e sa pèmèt ke ou rantre pi fon nan adorasyon ou dimwens nan louwanj. Men, genyen kèk teknik vrèman ke moun sa yo ki tradui chan yo, yo konn inyore, ou dimwens yo gen dwa pa konnen, oubyen yo pa pote atansyon a yo menm lè ke y ap tradui chan yo. Chan yo pa sèlman bezwen pou sèlman swa fè melodi a, epi tradui chante yo nan mo ki te di a, si moun nan te di Lord, an anglè, ou nèke ou di se Senyè, si moun nan te di Jesus, ou di se Jezi, si moun nan te di Grace, ou just di gras. Ok, m panse ke li pa sèlman sa, ok, nou konnen gen anpil moun ki gen bèl nivo, swa ki ekri e pale fransè trè byen, ki ekri, ki pale anglè trè byen, ki ekri e pale espanyòl trè byen, men sa pa sifi pou ke ou kapab tradui yon chan soti nan anglè pou vin nan kreyòl, oubyen soti nan espanyòl pou vin nan kreyòl, soti an anglè pou vin nan fransè. I gen lòt bagay ke nou bezwen teni kont de yo menm, sa k ap pèmèt ke nou avanse trè byen. Nou gen pou nou wè 5 gran pwen ansanm avèk ou ki ka pèmèt ke ou kapab tradui yon chante trè trè byen, ok. Trè trè byen. Premye bagay ke ou bezwen konnen, premye bagay ke ou bezwen konnen pou kapab tradui yon chante byen, se konprann ide ki degaje nan tèks la. Premye bagay ou bezwen konnen byen, se konprann ide ki degaje nan tèks la. Konprann ide ki degaje nan tèks la, ki sa i vle di? Se konsepsyon tèks la, se kòmsi nan imajinasyon ou, pandan moun ki mèt chan sa a t ap ekri la, nan ki sitiyasyon ke li te ye, e kòman li te santi li, kòman li te enjoy sa l ap fè a, fò w ka mete w nan sa tou. E konprann tèks la, vle di, alò pa sèlman vle di konprann mo yo, konprann akò ki fèt, konprann pwononsyasyon, atikilasyon ki fèt nan pawòl yo, se pa sèlman sa li vle di. Ok? Se rantre nan mizik la, rantre nan pawòl yo, ale dirèkteman nan ide tèks la, nan konsepsyon tèks la. Ok, se lè sa a w ap ka jwenn tout mwayen pou kapab tradui chan an. Alò sa se yonn toujou. Men fò m ka di nou byen tou, nou chwazi 5, 5 pati oubyen 5 karaktè, 5 eleman ki ka pèmèt ke ou konprann kòman pou tradui yon chan byen, men genyen plis ke sa. M ap mande w lè w fin tande videyo sa, ou kapab apwofondi, ou mèt ay gade, ou mèt ay fè lòt rechèch toujou, e ke w ap kapab jwenn pi bèl bagay toujou ke sa yo m ap di la. Ok? Mwen di konsa, li enpòtan pou ke ou kapab konprann ide ki degaje nan tèks la. Sa se yon bagay ki vrèman esansyèl pou ke ou kapab tradui yon chante trè trè byen. Dezyèm bagay ke ou dwe konnen, dezyèm bagay ke ou dwe konnen pou kapab tradui yon chante byen, se pa tradui mo chan yo, men se ide a, ok? Kòm m te deja di ide a, ok? Pa tradui mo chan yo, konprann? Men se ide a ou dwe konprann. N a pral gade, m pral ban nou egzanp de chan ke nou abitye tande deja. Tankou gen yon chan ki di konsa, Amazing Grace, ki se yon mizik ki an anglè. Ok, Amazing Grace. Ok, pa definisyon, amazing vle di enkwayab. Amazing vle di ekstraòdinè. Ok, amazing vle di yon pakèt lòt bagay toujou. Men, èske lè w ap tradui chan an, ou ta va di konsa, enkwayab gras, oubyen enkwayab tèl bagay konsa? Men, w ap wè otè a, otè a di konsa, gras enfini, ok? Li di gras enfini, li pa di konsa enkwayab gras. Nou konn chante sa, pa vre? Amazing Grace. A w ap wè otè a ki t ap chante an franse, li di konsa, gras enfini, ok? Li kontwole pye yo, li di egzakteman gras enfini, ke nou te di amazing grace, ke amazing vle di enkwayab. Li vle di lòt bagay toujou, men li tradui pito pa gras enfini. Ok? Se la pou nou avèk premye pwen an ki se, ou pa tra, dezyèm pwen an ki pa tradui chan an nan mo ou tande a, men se konsepsyon, dimwens ide ke ou genyen de chan an. Lòt bagay ankò, e twazyèm bagay ke ou dwe pote, alò, anvan mwen antre nan twazyèm pati a, mwen gen yon lòt chan ankò ki vle di konsa, It is well. Tout moun konnen chante sa, with my soul. Ok, nou tande, se konsa li di. Men pa kont, tradiksyon an, li di konsa, pa gen mal. Nou la? Èske nou te tande mo mal la nan It is well? Non, li pa te la nan It is well. Ok, moun nan de preferans li di konsa, pa gen mal. Men pa kont, nan vèsyon orijinal la li di konsa, li byen pou nanm mwen. Ok, li byen pou nanm mwen. Ok, men nan moun ki tradui kreyòl la di konsa, pa gen mal pou nanm mwen. Sètadi, li pa enpòtan pou kapab tradui egzakteman mo ou tande a, men ou tradui konsepsyon an. Ok, se it is well, w ap wè moun nan nou di konsa, pa gen mal. Sa, se sa nèt. Gen plizyè chante mwen tande ke moun yo tradui. M pa vle chwazi, m pa vle chwazi chante yo ke m tande a, ki pa byen tra, yo pa byen tradui. Tradiksyon yo pa bon. M pa vle site yo, poukisa ke m pa vle site yo? M pa vle pou moun ki te fè efò a santi ke li mal. Non, non, non. Paske deja gen tèlman moun ki konnen chante sa yo, ki chante yo. Men pou moun k ap tande, m ap mande nou kapab fè plis efò pou ke nou kapab tradui chante yo pi byen toujou. Yon twazyèm bagay ke ou dwe konnen, se pa fè konfyans a yon tradiksyon ou te tande deja. Ok? Pa fè konfyans oubyen pa fè twòp konfyans. Si toutfwa ou gen pou tradui yon chan, ok, pa al chache yon moun ki te gentan tradui deja, ou menm pou apiye sou moun nan. Non. Ou dwe baze sou prensip sa yo, sa yo m sot di la deja yo, ok. Se pou ale pou konprann lide tèks la. Se pou pa tradui mo yo yonn aprè lòt, sètadi pa fè tradiksyon motamo. Epi pa fè konfyans a yon tradiksyon ke w te deja tande deja. Se pou sèlman ou kapab rantre nan eleman sa yo ke m di la pou ke w kapab fè yon bon tradiksyon. Katriyèm bagay ke w dwe konnen, Ou dwe prete atansyon anpil nan sa, nan kote powetik tèks yo. Ok? Nan kote powetik yo, n ap wè gen rapò ansanm avèk vèsifikasyon, ou dimwens avèk rim. Nan vèsifikasyon yo, n ap wè y bat pou nou kontwole pye yo, pa vre? Lè n di vèsifikasyon, ok, genyen sa ki gen 5 vè, 6 vè, ok, n ap wè y kontwole pye yo. Lè w fin kontwole pye yo, epi ou ka toujou bay enpòtans tou, si n te genyen yon rim ki te pla, yon rim kwaze, yon rim anbrase, si w vle w kapab fè sa tou, jan w te wè y ann anglè a, ou gen dwa genyen pou pran leson pou w kapab genyen rim yo tou an kreyòl k ap fè chante a vrèman bèl. Ok, pa bliye, lè w te gen yon chante ki te di konsa, Pa, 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 pa. Lè w vin tradui chante a, ou di konsa, Pa, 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 pa. Ok? W ap bat pou jwenn mo a pou kapab tradui, men li vin yon ti jan anbigite rit la, ou dimwens melodi a e fòm de nòt yo ki nan mizik la. M panse sa, li vrèman enpòtan. E sa ki gen rapò ansanm avèk ritm, nou dwe fè atansyon ansanm avèk li tou, nan menm pati ke m sot pale de kesyon powetik la tou, se trè enpòtan. An nou pran senkyèm pati a, ase m pa vle pou videyo a twò, twò, twò long. Senkyèm pati a, ou dwe siveye otè nòt yo ansanm avèk fòm de nòt yo. Otè nòt yo ansanm avèk fòm de nòt yo. Kisa otè nòt yo vle di? Otè nòt yo vle di do, re, mi, fa, sòl, la, si. Ok? Sètadi nou gen, nou konnen genyen 7 otè ki fondamantal, ok? Se soti da, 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 ok? Otè nòt yo, fò w bat pou kapab kontwole sa ki gen rapò ansanm avèk ton e demi ton nan mizik yo. Alò, m poko vrèman, m poko vrèman detaye sa. M panse se nan yon live, si m ap fè, m panse ke n ap ka, oubyen lè m gen pou m fè, pou m kapab non sèlman pran egzanp anpil chante pou nou menm, n ap poze kesyon, m panse sa l ap vrèman ede. M pale de wotè nòt yo, li gen rapò ansanm avèk ton e demi ton ki genyen nan melodi ke w ap fè a. Fò w respekte yo tou menm jan ke ou t ap tande moun ki t ap chante a. Aprè sa, n pale de fòm de nòt. Fòm de nòt yo, yo gen rapò ansanm avèk, swa an fransè, nou pale de rond, nou pale de nwa, nou pale ansanm avèk kwòch, nou pale ansanm avèk triyolè, oubyen nou pale de senkòp. Tout sa yo ankò, fò w konnen yo, tout bagay ki gen rapò ansanm avèk mizik la, e se tout sa ke nou kapab rele la mizikalite, ok, ki genyen nan chan an. Mizikalite, se tout ti bagay ou te kapab inyore e ki gen anpil enpòtans. Ou ka wè yon moun te di konsa, ta, ta, da, pa, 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 ok? Ou menm menm lè w chante, ou di, ta, ta, da, pa, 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 pa. San w pa rann kont, ou gentan gate chan an paske ou devye mizikalite chan an. Mezanmi, m panse ke sa, li enpòtan anpil. Nou wè anpil salmist, yo tradui chan yo, men yo mal tradui yo. Sa, li pa bon. Li pa fè otè orijinal chante a byen, ok, moun ki te ekri l la, li pa fè li byen ditou. Ok, se pou pran le swen pou w kapab mete w nan menm anbyans moun nan te ye a, ou menm tou w antre nan anbyans sa tou, ou respekte sa ki gen vèsifik, sa ki rele vèsifikasyon, ou sa vle di ou respekte an jeneral kòmsi kote powetik chan an, ou respekte lide chan an, ou respekte melodi chan an ki gen rapò ansanm avèk nòt yo, otè nòt yo, ou respekte kesyon konsepsyon ki genyen nan chan. E lè sa a, w ap ka fè yon tradiksyon ki nòmal, oke? M te di ankò, m p ap site chan yo ki mal tradui yo a, paske moun yo ki tradui yo a, yo te fè sa pou ke nou kapab konprann chan yo. Men si m ay di sa pa t bon, sa pa t bon, m panse li ka deranje anpil. Men pou moun k ap tradui chan kounye a, silvouplè, tande prensip sa yo, e nou kapab fè lòt rechèch tou, paske sa yo, se pa mwen menm ki envante yo, byen antandi, m chèche yo fason pou ke m kapab di nou yo, e gen de bagay tou ke m konprann tou, ki ka pèmèt ke nou kapab fè sa yo pi byen toujou. Silvouplè, gade videyo sa a, gade ankò, pataje avèk tout moun, pataje avèk moun ki renmen mizik, moun ki renmen tradui chan yo, e n ap wè egzakteman kòman pou n kapab tradui chan yo. Lè n gen pou n fè live, n ap vini ansanm avèk lòt eleman toujou, e n ap gen lòt egzanp k ap pèmèt ke nou kapab konprann sa trè byen. Non pa m se Osenico Philipo, e chèn sa se Koze Mizik. N ap wè nan yon ti tan ankò pou yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn.